kraze mwen. Hein? Mwen menm masisi mouda kannèl. Oh, apa 3 apèl pèdi? 3 apèl pèdi sa m gen sou telefòn nan menm. Kote nou pase nou fè pèdi la? Gad on tenten. 3 apèl pèdi sa yo menm sou telefòn mwen la menm. Depi yo pèdi, se yon timoun ki pa gen paran yo ye. Non, m pa pale anpil. Depi nou manje yon grenn al nan jaden, al voye dlo nan tomat la. M ap pale nan telefòn nan ba. Apèl pèdi sa yo se 3 apèl envalib, 3 apèl ki pa gen anyen pou yo fè. Depi w wè 3 apèl pèdi sou telefòn ou konsa, se yon pwoblèm wi. Gyèt, ban m rele premye apèl pèdi a, m konnen. Si m pran li pou m mennen l nan radyo Evolisyon Entè, pou yo ka vin granmoun li. Il y a quelqu'un? Wi! A wi, se asosi, wi! Enben, ou konnen je suis là, n ap manje sa nou posede, sa nou te fè. Wi! Monchè, m pa kache di w, m pa konn ki moun non. Oh, son entènasyonal! Epi, je t'attendais, je t'attendais ou menm, sa pa pale avè m non. Wi, wi, men nou toujou la. Pou m patisipe nan je olenpik, FIFA ap òganize. Oh! W ap pase m nan tenten. Mwen menm sèlman chwazi ou di m nan tout Ayisyen ki genyen yo. 60 nasyon gentan pran deja 61 m ye. Gad yon chans. Men, poukisa ou rele mwen menm, di mwen kisa m dwe fè. Pou, wi m toujou danse, wi m toujou ap anmize mwen, wi. Pou m al nan konkou a, konkou entènasyonal ke y ap plake viza pou mwen. Prepare repetisyon m. Oh! Bon, m gen moun ki pou fè repetisyon avèk mwen. Depi m tcheke maestro a, m gen yon silantò. Maestro silantò a ap. Oh! Mouvman slow. Oh, chante dawonn bay ti slow. Tankou nan stil bagay sa yo. Non, m pa pè. Mwen menm m pral reprezante drapo a mwen menm. M pral reprezante Ayiti e tonnè kraze mwen. Mwen m pa kache di w. Gade, di ameriken met sou li wi. Di trinidadyen met sou li wi. Di afriken met sou li wi. Di dominiken m pa ret ansanm avèk li dayè tou pre m nan ye m konn mezi mouda yo. Wi! Pa gen pwoblèm. M pral tcheke silantò la epi m pral kòmanse envite kèk moun yo la nan zòn nan la, Kenny, Orlando, pou yo vin ban m yon konsèy, pou yo vin swiv repetisyon m. Non, m pa pèdi konkou a non. 61 moun fè? Oh Jezi! Enben oke, dakò. Prepare repetisyon m, lendi m ap vin viza, lendi m ap moute. Ay! Woy! Èske nan mwa lendi a menm, nan mwa lendi a menm m ap moute, mwa lendi a menm? Rete, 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 oh, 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 oh. Dakò. Dakò, Ekselans, dakò. Wi, mon oncle. Wi, cher maître. Dakò. Salye blan yo pou mwen, pase men nan tèt yo. Oh, Jezi. M pral nan konkou entènasyonal. M pral nan konkou e FIFA òganize. Oh, mwen menm, gade yon vye mwen menm nan tout Ayisyen gen se mwen yo chwazi menm m al nan konkou a. Men sa k fò di w nan lavi. Pa janm dezespere. Toujou travay, toujou motive nan lavi w. Fò m rele Silantò pou m di Silantò ke m. M kapab konprann ke misye. Silantò! Sipriz! Silantò, sipriz! Kote w ye la? Ah, m panse, mwen m konnen w, m panse w pa isi. Viens chez moi tout de suite, viens chez moi tout de suite. Vin lakay ou. Ah, m ap jwenn ou kote. Ah wi, m ap vini. Non, sipriz. Prepare piyano a pou mwen. Wi, piyano. Non, pa piyano a. Akòdeyon. Akòdeyon an. Akòdeyon gandan, prepare l pou mwen paske m pral nan konkou slow entènasyonal, je olenpik. Pa ti bagay non. Mwen menm, m ap gen kameramann sa avè m tou wi. De lawenn sa avè m wi. Ou genlè fou? M pral nan yon konkou konsa m ta kite de lawenn atè? De lawenn ki gen gwo kamera nan men l, se de lawenn ki sou men l k ap fout ou. Wi, m ap la. Ok, dakò. M ap vin jwenn nou paske m pral envite moun pou vin swiv repetisyon mwen epi mwen menm m ap vini pou ka prepare akòdeyon an pou mwen. M pral moutre lemonn antye, m pral moutre mwen menm m p ap pèdi men m wè tonnè kraze m wè si m dezyèm m ap kriye. M ap tèlman kriye tonnè a sot nan dèyè m. Ayisyen, natif natal, Ayisyen mouda kannèl. M pral reprezante peyi a. M pral souke drapo a nan figi lemonn antye m fè yo konnen gen moun ki konn danse. Ti sè Michael Jackson nan la ap la yo sa yo di m. Ti sè Michael Jackson. Dakò. Wi, Janet, Janet Jackson. Dakò. Dakò. M ap tann ou. Al jwenn nou touswit m sou ou. Mezanmi! Mwen plis, mwen bay, mwen Mwen, gade w vye mwen menm, mesye, pou se mwen ou chwazi menm pou m al patisipe nan konkou. Fò m tcheke pou m wè kote Orlando ye, wi. Orlando, Kenny, nèg sa yo fò m tcheke yo, wi, paske fò nèg sa yo, yo gen yon vizyon nan mizik, yo gen yon vizyon nan danse, pou m eksplike yo pou yo vin swiv mwen nan repetisyon. Bon. E pa m pa w depi lòt papa w lage baz ou kraze baz menn. Sa konnen k pase menn. Ou konnen nèg ap travay menn nan taksi a bòdè. Pa gen tan non menn. Monchè l enpòtan vre papa, fò travay menn. Yo m apèl la menn. Fon ti tan menn, fon ti tan menn. Pran. Mwen gon blòdè m ka rele men. Yeah, Silantò. Sa k gen la baz? Anfòm wi menn. Oh, telefòn nan gèlè te sou vibrasyon l t ap sone m pa t tande. Kòman? Asosi jwenn chans li? Oh! Kòman misye pral reprezante Ayisyen yo? Jan w di m nan la a wi. Oh, fò m tcheke misye. M ap tcheke misye. An misye k pral danse? Oh bagay malè menn. Fò m tcheke misye pou nou ka ba misye bagay yo. Non mwen m gon pwoblèm la, si misye prale, misye pral avè m, mwen m pa gen paspò, m ben sa m ta fè. Oh kèt. Si m ta gentan fè youn la, ou kwè y ap gentan ban mwen l? Bon m gon lòt pwoblèm ankò. Fotokopi ak de nesans la m gen. M pa wè orijinal la non. Shit, shit. Anben ok man. M ap fè yon fason m jere sa. Anben ok baz. Yeah, jwenn m di w la man. Asosi jwenn chans li. Sa vle di papa, genlè twòp marinad ou manje sa fè rat manje ak de nesans ou a papa. Monchè, se pa pou di marinad non men, sa w konnen k pase man. Ou konnen lè siklòn nan te pase a bagay sa yo, m pa t jwenn orijinal la, se kopi a m te jwenn, kounya la. M pa konn kisa m ka fè a kopi a la, paske nan nenpòt fason, m pa konn. Monchè, depi avèk fotokopi ou ka fè orijinal la ankò. Non, m pa kwè. M pa kwè. Asosi jwenn chans li, w ap chache nan lavi w ap twouve. Bòs la nan zòn nan wi. Mesye m yo, e pa nèg mwen yo? Sòlda. Oh Orlando pitit gason mwen, adye Bondye! Frè. Sosi. Kòman sante a ye? Talè, talè, talè. Kè a kontan, kè a kontan. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Donk wè kè a kontan konsa, koulè tenis li. Koulè swag li. Koulè pye m, koulè tèt mwen. Woy! E sa k fè yo rele m bounda kannèl. E sa m konnen. M se ti nèg dwe bounda kannèl. Se sa k fè m fè kwè yo. Fon ti vire ankò mwen, fon ti vire ankò mwen. Koulè pye m. Gad kòman nèg fè m. M p ap ba w manti bòs mwen. M pa konn si nou pran nouvèl la. Monchè, kounya la Silantò fèk rele m la, yo di m se ou k pral reprezante Ayisyen. Mesye, m resevwa yon apèl entènasyonal. Maten an m leve m resevwa yon apèl entènasyonal, yo di m konsa, FIFA òganize yon Jeux Olympiques. Jeux Olympiques. Ou genlè pa ka di bagay la. M ka di monchè. Di l mwen, di l mwen. M tèlman konnen Jeux Olympiques. Jeux Olympiques. Jeux Olympiques. Jeux Olympiques. Se pa Jeux Si w te konn viza m ta la vre kaka. Kòm vre kaka. Jeux Olympiques. Ok, m konn sa, m konn sa. Jeux Olympiques. Yo òganize yon Jeux Olympiques. Enben yo chwazi 60 moun. Tankou 60 peyi. Enben 61 peyi Ayiti. Enben se mwen yo chwazi pou al. Mwen k pral reprezante Ayiti. Mastè, ban m di w, kòman m ap fè m ale la? Ay mwen m ta. Non, e 3 viza ap bay, 3 viza ap bay. 3 viza ap bay paske. M pa gen, m pa gen. Ou pa ladann bòs mwen, ou pa ladann, 3 viza ap bay paske premye viza se pou maestro a, ou konnen fò m gen maestro k akonpanye mwen ki se Silanto. Dezyèm viza paske fòk m bay ki nonm sa ankò? Delawenn. Delawenn paske se li menm ki gen kamera nan men l, se li k pral pran imaj mwen yo. E lè twazyèm viza? E mwen, bèt m ye. M te kwè sa tou. Ala tenten, ok. Bon twazyèm viza epi mwen menm kounya ou pral danse a? M konnen m pa konn danse men yo konn danse. Alò m vin tcheke non. Mastè, ou pa te ka, ou pa te ka pase yon bò pou wè si te ka fè ba w, pou wè si te ka fè w ba w lòt. Ki lòt? Yon lòt viza fè 4. Ki lòt? E mwen k chofè. Ki lòt? M konnen ki lòt se nan dèyè fi sa ye. W ap di m ki lòt? Jiske la avè w monchè. Yon lòt viza monchè. Yon lòt viza? Yeah. Yon lòt vizaj? Men vizaj mwen la m pa gen 2 vizaj. Ou pa ka di m yon lòt vizaj. Bòs mwen. Yon lòt viza, se sa m di w. M konnen nou se enjenyè nou ye, nou konn asiste sa k bon. Akonpanye m paske m pral fè yon repetisyon la, m pral pase pran Silantò. Akonpanye m pou m al moutre nou men kòman sa fèt. Ok, ok. Ebyen sa n ap fè? Nou prale. E nou min dèyè wi. Nou banm ansanm menm. Nou banm ansanm. Fanmi m yo! M jwenn viza! M jwenn viza pou m al reprezante Ayiti, pou m al souke drapo a nan figi egri yo. M konnen Ameriken pa vle wè m. Kanadyen, m konnen w rayi wen. Sendomeng, m ap souke bouda m sou ou. Tonnè boule m bòs mwen. Depi m fin premye, m ap souke bouda m sou ou. Nasyon an, pi bèl drapo nan mond lan, pi bèl koulè. Asosi. Fèt. Asosi, m fè yon lòt ide. Ki lòt ide? E kisa w pa t ka tou rete? Retrèt ap bon pou ou, wi. Ta travay, ou ta voye kòb ba mwen. Ou kwè m pa ta mawon? Enben, lè w rive, men. Fin patisipe nan konkou a. Ay non, M-Haïtien, non, m pèdi. Non, m pèdi, non. Ou ban m yon bèl ide la, m ta mawon, wi. Poukisa nou pa ta tou rete? M pa ka di non, bay mwen m pa prale. Non, w pa met tèt ou, pap la. Non, monchè, menm si m pa ale, w a chonje m kanmenm nan lapriyè. Sèlman, papa. M anvi mawon. Lòt bò a gen kòb, wi. Non, men tande, si m chanpyon, y ap ban m viza 5 an, m p ap mawon. Men si m twazyèm, m pito, tan m pa mawon, m pito kache nan twalèt. Lè w ay kraze m, m p ap menm. Ou konn lè a pral rive, papa. Ann al fè repetisyon an, papa. Non, tann, tann, m pral ba misye yon lòt kou. Mwen menm, ou konn sa m t ap fè? Sa vle di mawon an, m t ap tou mete l nan tèt mwen, m bon, m pa bon. Se mawon an. Kèt, sa w di a bèl, wi. Ah, monchè, sa. M bon, m pa bon, mawon toujou nan tèt mwen. Si m premye, m pa ka mawon, non. E m ap premye, tonnè kraze m, se Ayiti m ye. Ayisyen mouda kannèl m ye. M konn sa. Fò m al limen yon balèn, wi. Ou pa bezwen limen balèn. Non, non, non. M gon kote m ka al avè w. M gon kote m ka al avè w, monchè. Pa fè sa, oh. Vit, monchè. M gon kote m ka al avè w. Bòs, mwen Ayisyen m ye, wi. M pral nan yon konkou konsa, m pa jete dlo. M pa jete dlo, m pa limen balèn. Gade, gade, m gon boutèy anndan la, yo rele boutèy dezagreman. Sa l gen la l radote konsa? Non, m pale, sa gen. Non, monchè, ke nèg la kontan, nèg la pral pati, monchè. Mesye, nan non. Eh, Asosi, ban m di w yon ti bagay. Kot nimewo entènasyonal? Poukisa? Nimewo te rele w la. Ah, monchè. M pa nan manti, men bay wè nimewo a, bay wè nimewo a. Gade, kòm ou fè kè m kontan pou granmesi la, non papa. Frekan anpil, papa. W ap vin a rad, w ap vin a tenis. Men, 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 gade. Kote li, kote li. Se pa entènasyonal li ye. Non, talè, tann mwen, tann mwen. Gade pou wè se pa entènasyonal li ye. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen. Oh. Msye, bay si w ap pale la, papa. Men, men, lanmou, mete Ah, monchè, bay si, mete kanmenm, monchè, kanmenm, non. Ah, men, mete pa nan lanmou. Eh, Asosi vin gade nimewo a 33, non? Ah, men lanmou, ouvè kò w. Eh, men, ni. Bon, rele blan. Bon, men, pran rele blan. Non, monchè. Men, ou menm, ta rele blan. M pa pale anglè, m pa ka rele blan. Ann ale, ann ale. Kote repetisyon w pral fè a? Ann ale. Ann ale, ann ale. Devan, monchè. M ap mache devan. Mèt ale, atann nou. Ann ale, nou pral fè yon bagay la. Ann ale, mesye. Ou mèt ale, monchè, yon bagay nou pral achte devan la, monchè. Pa rete nou menm. Nou pa rete. M pa ka viv san gwòg mwen menm. Mèt ale. Pa fè m atann nou le bwa. Ah, monchè, mèt ale, monchè. Ba nou di w mèt ale. Oh, non. Ale, monchè. Ou konnen fò vin swiv mwen pou kontwole ke bagay yo. Yeah, yeah, yeah. Ok, bòs mwen. Pou vi Asosi ta pati epi nou la, menn. Si m konn patnè. E pa mwen ki chofè misye, m ap blo misye. Enben, sa m ta di tou, monchè. Wè misye, m teste misye la, m mande misye èske l gen ide pou l mawon oubyen èske l gen ide pou l vini. Ou pa wè se mawon l met nan tèt li? Enben, si misye mawon, enben misye ka bliye nou tou. Enben, sa m fè. Asosi ap ret la, l ap ret atè avè nou. Monchè, bèl plan, papa. Wi, misye ap ret atè avè nou. Bèl plan. Wè sa m di w la menm. Enben, sa n ap fè, n ap mache. Enben, ann mache. Nou pa wè misye ap tann nou la. Si nou rete, misye ka panse yon bagay. Enben, ann ale, nou menm.